rete a, wi. Li te di m fè an won. Konsa. Kafou, nou achte. Nou peye. Yo, mastè, sa k gen m wè w prese konsa? Epi m wè w t ap ban m yon bann apèl manke, menn, epi w ap mache tankou yon moun tèt li cho. Sa k pase menm? Yo, m pa kache di w, menn. Nou pran kou, menn. Nou pran kou, baz la pran kou, frè. Kòman baz la pran kou a? Di m non, menn, kòman baz la fè pran kou? Yo, m pa kache di w, baz la pran kou, baz la. Yo, gade, wè, m gade, m pa ka ret pale, menn. Vin ale, vin ale, vin al fè yon ti chita la, papa. Vin, vin, vin chita, menn, pou vin ban m koze, papa. M pa kache di w, menn, pwoblèm, pwoblèm, frè, pwoblèm, menn, pwoblèm. Anben, ale non, ban m pwoblèm yo. Yo, m pa kache di w, menn. Avanyè, menn. Avanyè m leve, menn, m di kyèt fò m ta al kay Magdala. M di m anvi wè l paske m gen lontan m pa tande l. Ok, ok. Yo, m pa kache di w, menn, pandan m rive kay Magdala, menn, m twouve Magdala pa resevwa m lakay li. Sa l fè w? Sa k pase? Yo, m pa kache di w, manzè di l pa renmen avè m, menn. Sa pa anyen. Ou konnen kòmsi menn, sa pa pwoblèm pou mwen. Pandan m ap tounen menn, ou konnen menn, ou konnen nou gen, ou konnen deja, nou gen move renome nan zòn nan menn. Kòmsi yo pran nou pou nou nan gang bagay sa yo. Yo, pandan m ap tounen menn, kote m te pase ale a, m pa pase la pou m tounen. Ou fè yon lòt chemen? M fè yon lòt chemen. Pandan m ap tounen frè, o! Yo, a menn, e pa misye ap kriye. Leve tèt ou non menn, pale avè m non papa. Yo, m pa kache di w menn. Zanmi nou pran bal menn. Talè ou di zanmi nou pran bal men kiyès menn? Ti kòk pran bal baz. Sa l ye? Ti kòk pran bal menn. Ti kòk pran bal menn yo. Sa fè m mal anpil menn. Oh, oh. E kounya kote ti kòk menn? Yo, m pap ba w manti. Ti kòk lakay la menn. Ti kòk lakay li a menn. Kòman nèg la pran bal epi w pa al lopital avè l la menn? Sa k pase? Yo, Kisa w pale konsa menn? An Ayiti nou ye la wi menn. Sa k pase si nou an Ayiti? Nèg la pran bal menn, si w al lopital avè l menn, y ap arete w wi menn. Se ou menm m ap pede rele menn, m pa ka jwenn ou menn. Se pa kot telefòn ou ye menn. A ou konnen vye boki telefòn mwen an pa bon menn, li pa ka retwouve. Anben sa n ap fè menn an? Vin al moutre m vye frè m nan non papa. Ann ale menn, ann ale. Chet, gad kòman tata la vin anfòm. Sa vin bèl wi. Depi lè l vin nan lakou a, l pouse mouda pa fòs. Avè m nan lakou a. Ewe ti anperè, ti bagay nòmal. M pa ka wè non. Ti bòs! Ey! Devan pitit mwen. Pa la epi m ap met dendjou m deyò. Men bagay la p ap ka pase la vre. Tata Love! Oh! Eh! Eh, w ap fè stil sou mwen? W a konn anperè pa la papa? Ban m di w, tankou menm, ou pa konn ran w. Ou pa konn ran w. M konnen m di w lè w wè m nan lakou a, fè kòmsi w pa wè m. Oh, w ap fè djòlè sou mwen. Ou pa konn Men bagay la pa ka rive la. Desann men w. Chet, m konnen depi lè w nan lakou a, w konnen mwen moun. Pa pwoche pre m paske m pa ka pran sant ou. Oh, wè, wè ou menm, ou gon plas nan finèb mwen, sa vle di, kè m se pou ou. Nan kisa m gen plas la? Ou gade pa ou menm. Gade eta l. M gen nouvo chèn. Ou pa gen fanmi? Toutotan e pa papa m ki chwazi ede w. Ou pa gon moun menm ki ka pran swen w, gade eta l. Non be a pa la. Rache depi l. Pa pase mwen moun non, non pou ap fè m soufri konsa. Ou renmen m kounya m ta bezwen renmen ou menm m ta al pran, gade eta l. Oh. Bon, depi maten Tata Love sòti, men mwen m pral manje separe, men m vini l pa vini pou l manje. Bon, kote l fè la? Men m pral pati m benyen sòti m poko janm ka wè l toujou. Mwen pimba. Sa. Si se pa dlo k fè vi m, manman m pap viv. Kyèt! Nan fucking vi. Franchman men dlo, dlo k fè vi m wi. Manman. E m pa wè sa m fè la non. M pa. bagay sa m fè la, m vrèman raz la. An palan de byen, èske m ap fè yon vye rèv? Piga ti Anperè k fè kèk bagay dèyè m non. Pou m te ka pa jwenn travay pou m pa al travay, pou m pa al travay lòt moun. Si yo bezwen m tounen travay avè l, m pa pral tounen travay ak ti Anperè vre. Egzat. Menm si m razè konsa, m pa gen lajan se vre, men m pap tounen, m pap tounen al travay ak ti Anperè. Malgre grangou a rèd pou mwen, kalamite yo rèd se vre, men m ap kenbe kè. Malgre soufrans lan la, li gen dwa la pou tout jou, pou pil jou, men yon jou kanmenm m ap jwenn delivrans lan. Kyèt! M pral fout telefòn mwen nan plat. Se sèl solisyon k ka fè m pou m te ka manje jodi a. M pral fout li nan plat. Kyèt! Si m mete l nan plat, m p ap ka pale avè moun ki lòt bò. Mwen menm la. Ooh. Ok. M konn sa m pral fè. M ap pran lari a, m pral chanje rad sou mwen. Jete dlo sa mwen. Manman! Tèlman m pa gen rad mesye, rad la santi chi sou mwen wi. Kyèt! Tout lide m di m, jodi a depi m soti, depi m pran lari a, m ap jwenn yon bagay kanmenm. Bon, Bondye m sou kont ou. M prale. Bon, m pa konprann ou demwazèl. Sa k pase? Depi m antre nan lawonn pa swe konsa menm bonswa pa menm di menm. Bagay yo chanje. Donk nan pa rankontre la oubyen nan yon jaden m pa konprann. Nan kay m ap antre wi. Oh. Tankou m pa konprann ou. Pa bon vin la pou vin bat mwen oubyen? M pa vin la pou m bat ou non, jan w resevwa m nan konsa m jan w pran m nan konsa m resevwa w. Epi tou, sa k sou ou la? Rad mwen k sou mwen. Sa w fè nan tèt ou la? Sa m fè nan tèt mwen? Ou pa wè? M avanse pou ou pa wè. Sa k pase? M pa konn jan m ap pale avè w. Se matlòt ou m ye? Ban m di w byen cheri, m pa depan de papa w. Pi gwo panse w panse nan kay la la, ou fè sa w vle, yo pa di w anyen. M pa depan de papa w, se pa lajan papa w k mete m sou tè. E lè w vin nan kay la la, papa w te gentan di w sa depi anvan n pati. Ou p ap lave veso, ou p ap fè manje, depi l jou pran lari, fè zong, fè men longè zong, fè ze vye lougawou, cheve nan tèt ou pi mal ke vye lougawou. Ban m di w byen, ban m di w cheri. Ou wè m pral travay, anvan m vin nan kay la, mete w deyò nan vye kay la, sa pa kay papa w li ye. Kòman ou pral fè la? Se manman w ki te fè l, mete w deyò anndan kay la. Yo chita epi mwen map bourike ou ta prim cheri bagay la chanje faz. Ah, e pa zong jiraf sa nan dwèt ou a? Wi. Ou benyen prensès tou? M pa konnen non. Kòm mwen m vin la, m wè e sou pale anpil ou ye. Mwen m pa vin sou pale anpil la mwen menm. Ou tande byen? M pa vin sou pale anpil. Ey, tann mwen la, kote wap antre la? Di m byen, kay sa, manman papa w ki te fè l? M pa konnen non, kay papa m, kay mwen. Ban m di w byen cheri m nan. Kou dabò papa w te vin deyò sot nan peyi pèdi kou l t al manje mango pou ou yo. Li vin depoze w la. Ou p ap vin bat mwen la pou mwen tanpri sè m. M pral travay vini m vini, fè m pa wè w. Ale nan peyi w pou mwen tanpri. Manman konbyen moun k ap mete m deyò nan kay sa a? Gras avèk sè Sizàn ki ban m ti manje sa a. Vwazinaj sè Sizàn. Mesye, grangou t ap tchwe m nan anndan kay sa a, mesye. Kot mèt kay la? Mèt kay la pa la non. Non madanm, tann, fò ou pale avè m, ou parèt, ou konsa annik parèt ou pa menm di bonswa menm. Se kounye a sa k ap manje la? Se Sizàn wi ki ban m yon ti manje la pou m bò kwen vant mwen wi. Mezanmi, mezanmi twòp ba. Oh, madanm, ban m yon ti bagay nan valiz la nan. Sa m gen nan valiz la, m mete w la. Oh, si w mete m la madanm, enben kay sa e kay pa w? Gade ti bouda li, bouda l plat. Yo, lave de grenn bagay sa yo, paske m pa kite anyen sal. Fòk m lave yo. Paske kote w wè jeran sa ye la, l pap fè anyen. Anyen l pap fè. Pale anpil, fè fèzè. M pa konn kote Chama ye, m pa konn nouvèl li, m pa konn kote li ye pou m ta al chèche telefòn nan. Antouka, depi e nan men l li ye, m pa gen kenn pwoblèm. Men, li fè m pa pale a mesye a. Wouch, tèt chaje. Depi w gen zanmi, fòk ou fè sakrifis. Gen sa nan vi a. Antouka, ban m soti. M al wè si m wè jeran deyò a pou m ka ba l al achte yon bagay pou mwen. Wouy. Gen pou wè zen ki pa deyò a la wi. Ay. Oh zanmi m nan mesye. Depi talè m ap panse avè w la wi. Ou te konnen m t ap vin lakay ou? Ah se sa veso m t ap lave anndan la kounye a m soti pou m wè si m wè jeran pou m ba l al achte yon bagay pou mwen. Ah bon, antouka, apa m te wè l la m wè l t ap manje la nan yon vye kwit. Depi anviwon, vini pitit, vini pou n al pale. Se konsa m te gen zen pou ou pitit, pastè vin lakay mwen san m pa konnen. Antouka pitit, m te byen anvi wè w, fò m al vide koze sou ou. Ah, mwen menm m te anvi wè w tou wi sè mwen. Ou pral pran sezisman tou. On ti. Ou pral pran sezisman. Pitit, premye zen m gen pou m ba ou. M jwenn telefòn nan. Mèsi Bondye. Gras a mwen tou wi. Gras a ou. Fò w di sa si se pa t mwen menm ki te fè w jwenn ansanm. Ret tann koze. M gen yon zanmi m ki rele Black, ki kontwòl tout zòn nan. E m te pale sa ansanm avèk li. Men avan m te pale sa avèk Black, ou sonje pandan m te lakay ou la nou t ap pale, vakabon an te rele m, li te pran randevou avè m pou l al ban m telefòn nan. Ti kòk la. Li te ban m telefòn! Li pa ba ou. Kraze l kraze m pito. Oh, ou pran kou. Li pa ban m telefòn. Kounye a la, m pa kache di w sa. Gade, m santi m nève. Zanmi m lan m di w ki rele Black la, misye se kòmsi yon bandi l ye. M met misyon an nan men l. M ba l 15 mil dola. Sa l fè ak 15 mil dola? Vide ti kòk atè! Li pa mouri? M pa bezwen konnen, m pa konn afè l. Si l pa mouri avè si l mouri. M pa bezwen konnen kit li vivan, kit li mouri. M pa bezwen konnen yon sèl bagay. M pa konn si se pandan misye tonbe, li tou pran telefòn nan sou ti kòk, li pote l ban mwen. M pa te, pito pa t fè l konsa, sister. Enben, ban m di w, animal nan mal, li nan malèt. M te bezwen telefòn nan. Men yon moun mouri sou konsyans ou la, swè se ou k tiye l wi, paske se ou menm ki peye fè l. M pa fin kwè, m pa fin kwè l ap mouri. M pa fin kwè. Si l pa t mouri, m t ap kontan wi, byen ke m pa. Men lesansyèl la, m jwenn telefòn nan. Se telefòn nan m te bezwen. Telefòn pa w la menm, pandan m te sòti, kounye a la, ou konnen l te nan men m l ap fonksyone, m pa vle kòmsi pou pwoblèm te rive. M mete screen sou li pou ou, m achte pòch. Oh, mèsi, mèsi, mèsi. Men ou fè m pa janm pale a mesye a non. Kounye a li gen mesye a panse mal la non. Se moun depi w wè l rele w l pa jwenn ou. Li pa bezwen panse mal. Li gentan met panse mal nan tèt li wi. Oh, pale avè l antouka cheri. Men li mouzin ou. Oh, mèsi, mèsi. M byen renmen koulè a. E wè, li te retire bagay la m te mete dèyè telefòn nan wi. Ok. Bay fo kòb la m te mete a, li te retire. Antouka pitit, ah, m jwenn telefòn nan. Oh, mèsi anpil sista, m byen renmen fou a. Wi, kisa w di m pitit ou di m mastè te vin la? Oh, li vin la, se mwen oblije di l konsa, mari m nan ban m fè yon bagay nan lòt kay li genyen yo, m pa ret la ankò pou l pa. Kèt men, mastè nou bèl cho a wi men. Non, m santi m cho men, gade sa pou m fè non men. Gade yon bèl dam men. Li sanble yon miss wi men, wè l gon blouz sou li. Ah, monchè, yon pantalon jean ki sou moun nan, ou wè moun sa ka miss men. Kòman sa men, miss yo pa konn mete pantalon jean men, men l gen ti boyo blan yo. Monchè ann abòde moun nan sa peche l ka bon tande men. Sa w di a enpòtan wi. Ann al abòde l, ann ale fè figi l di. Bonswa bèl manmi. Bonswa. E m pa ta vle deranje w non, èske sa pap deranje w si tout fwa w ta ba nou yon minit? Poukisa? Bon, e ou konnen sou tè a tout moun se fanmi. Epi pwoblèm youn se pou tout. Jis yon ti pwoblèm nou genyen, bon, m santi yon moun tankou w te ka ede nou. M pa konnen si sa ap deranje w si m ta prezante w pwoblèm nan. Petèt sou nan de pwoblèm non. Bon, e se tankou w wè nou menm ki ap gad la la, se tankou nou viv tankou frè. Nou 3, n ap viv tankou frè. Kounye a ou ka wè m di w nou 3, men se 2 k nan wout la. Kounye a nou gen yon zanmi nou e ki t ap mache nan zòn nan pi wo a, ou konnen nan ki peyi n ap viv. Bon, e avan m fin pale, kòm m wè e nan mitan lari a n ye, ou ka fè yon ti avanse la pou nou ka fin pale avè w. Bon, pa kenbe m twòp non paske m prese travay m pral travay. Nou p ap kenbe w twòp bèl manmi, ou mèt vini. Nou p ap kenbe w twòp. Pou m byen di w, jan m ap di w la, se yon zanmi nou nou genyen ki pran yon bal. Sa vle di l pran yon katouch nan do. Men, nou pa ka al lopital avè l. Nou oblije al mete l lakay li. Si li rete lakay la avèk bal la nan do l, m panse sa ka rive li mouri tou. Nou menm, nou pa ka fè anyen pou li. Tankou mwen, jan m ap gade a, m wè w byen sanble yon enfimyè. Tankou w te ka pote yon ti èd pou nou. Tankou pa egzanp, ou te ka fè l yon ti operasyon. Retire bal la pou nou, silteplè. Kòm nou kanpe m nan wout, m ka pale avè nou. Si moun pran yon bal, lopital pou l ale. M pa doktè, m pa ka fè operasyon. Ak ki zouti m pral fè operasyon pou li? Lopital pou l ale, pou yo fè operasyon pou li, pou yo retire bal la. Bon, bèl manmi, ou konprann bagay yo deja. Se yon bal li pran. Ou konnen si nou mennen l lopital la la, e nou menm sa ka rive nou fini an prizon poutèt sa. De menm mwen menm tou, si m pa nan domèn nan m pa ka ede l. Bon, e ou ka ede l. Moun pran yon bal. Nan ki sa l ale ki fè l pran bal la? Bon. Donk, ka sa pa ka pa m, se ka lopital li ye, li pral lopital pou yo fè dosye pou li nòmal, fè yon egzamen pou yo konnen ki pwofondè bal la l pran pou yo ka fè l operasyon. Se pa sa ka mouri. Ou konnen nan ki peyi n ap viv. Depi moun nan pran bal la lopital, ou gentan konn sa k ka rive l. Depi kilè l pran bal la? Yè li pran bal la. Sa vle di depi yè swa la, l ap mal viv. L ap soufri, l ap soufri, manman. Yon moun pran bal depi yè, nou kenbe l lakay, nou pa al lopital ansanm avè l. Men kounye a l pa ka kwaze m nan lari pou m kenbe l, pou m al fè operasyon pou li. Nou pa kenbe w bèl. Ok, ban m di w bèl manman. Imajine w, yon ti jèn tankou nou ye. Èske ou ta asepte pou yon ti jèn mouri sou konsyans ou? Li soti nan sa l ye a epi w just refize. Epi kounye a l vin mouri. Kòman w ap santi w? Epi sitou. Epi se yon ti jèn. Wi, sitou li te ka fè pitit ou tou bèl manman. Silteplè, ede nou non. Bon, m pa konn kijan ka a ye. M pral gade, selon mwen menm, si m ka fè l, si m pa ka fè l lopital nou prale, m pap ka fè anyen pou nou. Ok bèl manman, Bondye ap fè w kapab. La pi wo a. La pi wo a manman cheri, la Men l pa twò lwen paske m gentan sou wout travay mwen. Non, nou pa tèlman lwen. 2 minit mache sèlman ap kout. Nou ale, nou ale manman, nou ale manman cheri, manman cheri, manman lavi a, nou ale manman. Shit! Sa m ta fè la? Pou l al kot ti anperè oubyen al kot nèg ki dwe m nan? Bon m al kot nèg ki dwe m nan pito. Shit! Bon m al kot ti anperè pito tande. Pa! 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 Pou! Sa pa kòb moun pèdi non. Sa e kòb Bondye voye ban mwen. Kou manman! Ban m niche dwèt mwen m regle. 1000. 2000. 3000. 4000. 5000. 6000. Manman! 7000. 8000. Men malè pou fò wi. 9000. 10 000 kou manman! M genlè tou ka okipe ti anperè la wi. Bon m fè w apèl, m ap fout tou rele 2 medam nou poulòp nan lanmè a demen. Nou regrèt, ou pa gen ase minit pou fè apèl sa a. Si l ap pede vin la, vin la, ou pa konnen jeran soumoun sa ka mete m nan pwoblèm ansanm avèk mesye a. E m pa santi pou m al gen pwoblèm avèk mesye a pou l ta kite m non. Vye jeran an k t ap ba w pwoblèm nan, ou genlè egare tou bon si mastè a gen bwas nan men l tou. M pa nan mastè, m pa nan de moun, m pa nan de moun. Oh, sa vle di mari w ap voye kòb pou ou detanzantan. Si mastè ap ba ou, se miltipliye l ap miltipliye l wi. Non, sa l ban m nan sifi, m pa p ogmante l konsa. Si se pou konsa, m pa bezwen kòb. Paske mesye a fè tout bagay pou mwen. Poukisa m pral oblije twonpe l? Antouka, kòman yo konn di bagay la, Sent Mari Mè de Dye, ann kite sa. M p ap rete, m p ap twò rete non. Konsa, ou ale rapid wi. Fò m oblije ale paske m gon wout m pral fè, fò m ka pase lakay la pou m al chanje m. Se telefòn nan m te bezwen pote ba ou, men antouka m remèsye w anpil. Antouka mèsi tou. M remèsye w. Men kounye a m pa konn kijan mesye a pral pale avèk mwen. W ap jere sa kanmenm, m te kontan wè w wi. Ah mwen kontan cheri. Antouka jan w wè m di w la, mwen menm, m jwe jan m ka jwe. Antouka m pa renmen ti patnè k pran kil, m pa konnen si se bal, m pa konnen si se kout wòch. Li gentan fèt deja cheri, li gentan fèt deja n ap kite sa. Tèt chaje. Vye frè nou an wi manman. Bon, nou gon maladi konsa lè fini nou va mennen l lopital. Ou konnen ou konn tout bagay yo deja, ou konnen nou pa ka al lopital avè l. Kot granmoun li? Bon, nou, granmoun li pa la non bèl manman, se tankou li menm sèlman ki nan kay la, nou menm nou se zanmi l e nou ki toujou avè l. Men sa, kay sa pa yon ka piti li ye, nou mennen m vin la pou m retire grenn ba li jan l ye a la. Li gentan bay anpil san men l fèb la. Ebyen sa pou nou fè nan ka sa a, ou konnen nou pa ka al lopital bèl manman. Si se voye w ap voye m achte ti konprime, ti bagay lè w fin retire grenn bal la pou nou. Ale, voye wi manman, voye, voye. Fè sa n ap fè a. Bon, jan m wè ka a la, nou wè m nan wout mwen, m pral travay, nou tou tounen m sou wout mwen. Men n ap peye deplasman an wi. O, bèl manman. Nou pa gen kòb non bèl manman. Si se lopital nou te ale. Enben se sa k fè nou pa voye l lopital bèl manman. E si l te mouri nou pa t ap antere l? Wi nou t ap antere l bèl manman men nou pa gen pyès kòb non. O Bondye. Ou ka fè sa pou nou gratis. Enben ok. M a fè yon zèv. Ou fè yon zèv. Mèsi anpil wi bèl manman. Mèsi anpil wi. Bondye ap peye w sa manman. Mezanmi. Ooh. Prete m yon chèz silvouplè m ka gade anvan. Ok bèl manman. Ok. Bon chèz master. Men ni bèl manman. Frè m nan grav mesye, zanmi m nan grav mesye. Ouff. Mize. Men bal la pa tèlman te twò fò men fò n al achte bagay medikaman pou m ba li paske l ap soufri anpil. E y ap fè retire grenn bal la pou achte medikaman. Yo ap preskri w medikaman pou doulè epi w ap gen sewòm. Yo ap ajoute ti bay anestezi pou m ka ba li pou m prale ba li. Mezanmi o, bèl manman, ou kwè nou gen kòb pou nou fè bagay sa yo w ap di a la? Anpil bagay wi manman mande la. Tankou ou pa ka fè l san yo, bèl manman. Ban m gade pou m wè si m bay kèk bagay la. Kòm nou di nou pa gen yon goud, m wè si m ka ede nou. Nou blanch manman, blanch blanch. Mwen fini avèk malad la. Mwen preskri nou medikaman antibyotik, men fò nou achte l wi. Pa neglije vin achte l, se pa sa l ap enfekte nan men nou. N ap achte amòs avèk bagay pou yon ti doulè pou li. Nou pral preskri nou pou nou ka al achte pou li. Dakò. Aprè sa, sou 3 jou la, nou tounen pran swen. E la, mèt kite l kouche kote li a oubyen? Kite l kouche, apre fè soup pou li, achte ti bagay fòs pou li, apre sa l ap bon. Ok, mèsi anpil wi bèl manman. Mèsi wi, mèsi. Apre sa, ou p ap pase wè l ankò menm menm? Dezòs pa fasil paske m al travay chak jou. Yon lè konsa lè m pase m ap pase wè l. Ok, bèl manman. M ap preskri l medikaman sa pou l pase anvan l ale. fè 2 fwa pa jou. Ibuprofen nan bal 3 fwa pa jou. M ap mete nimewo telefòn mwen oka ou si gen pwoblèm plis na rele m sou li. Ok bèl manman, ok manman cheri. Mèsi anpil wi manman m nan. Mèsi anpil manman, mèsi anpil wi. M fè sa pou Bondye. Mèsi anpil, mèsi anpil. Nou pa gen ase de lajan pou n ta peye w pou sa w fè pou nou. Men pa bliye non, fè soup pou li. Achte verit ba li pou l ranplase sa l pèdi. N ap jere sa manman, n ap jere sa mèsi. Dakò, mèsi anpil. Bèl manman m ou kite sizo a plim nan nan men m wi. Ok. Mèsi. Bon m al kouzi w mete deyò. Vin al tande mastè. Ebyen mastè m ap rete avèk ti kòk la ou menm soti a madam nan epi pou katou al achte bagay. Mèsi anpil wi bèl manman. Dakò cheri. Ok. Chet mesye. Pwoblèm, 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 pwoblèm. Bon, imajine w, m pa ka travay pou yon moun menn. Dat m konnen m travay pou moun sa. Bon, kounye a menm gen pwoblèm, m pase lakay li, m vin dèyè kòb mwen, pou l di m konsa ke l poko gen kòb la pou l ban mwen. Kòman? Bon, kisa m pral fè la? Bon, ok, m gen yon lide. M pral sòti, m wè kòman bagay yo ye. Bonswa, e pa zanmi Magda a? E li menm wi cheri, e li menm, sa k pase? Di m non. Men m santi vizaj ou twomatize, sa k genyen? Oh, cheri m pa kache di w pwoblèm ki genyen, pwoblèm. Paske, imajine w zanmi m nan la, zanmi m nan gen yon pwoblèm la, m bezwen rezoud pwoblèm nan bon. Ki zanmi? Pitit, zanmi m, zanmi ti kòk, ti kòk, ti patnè ou te toujou te wè avè m nan nou te kwaze a Magdala. Wi, sa l genyen? Waw, m pa kache di w bon. Monchè, m pa konnen pandan m ap soti nan riyèl bò lakay mwen, m kwaze a misye, a, misye, yo bay misye yon bal. Bal? A, yo bay misye yon bal. Oh! Ou konnen an Ayiti, moun pa ka al lopital avèk moun. Ou konprann? Moun pa ka al lopital a moun. M oblije met misye lakay li a la, m pran lari a la pou m konn kote m ka jwenn yon ba, yon bras la pou m. Men kòman ou pa ka mete l lakay ou, men pou mete l lakay ou, tande cheri, ban m di w, ban m di w, ban m di w, kalme w, kalme w, m ap pale avè w. Kòman, èske se pou kont li w kite l? Bon, m pa kache di w, m pa kite l pou kont li. Bon, m pa kache di w, m gen yon patnè pa m ki rele Ti Blan, Ti Blan avè l tou, epi yo voye m achte pou li la. Bon, m poko jwenn kòb la la, e nan lari a m ap bat la. Bon, menm Ti Blan, Ti Blan pa gen kòb. Si Ti Blan te gen kòb, tout bagay t ap rezoud. Pou m byen di w cheri, pa kriye, ban m di w. Cheri, m se yon moun, m sansib anpil, m renmen pran pèn pou moun. Menm lè Ti Kòk te fè m yon bagay ki pa t bon, men m pa ta swete mal pou mal te rive l. Ban m di w cheri, sa yo voye w achte a, konbyen kòb sa ka koute w? Anviwon 500 goud. 500 goud, ou mèt kalme w, ou pa bezwen kriye, m ap ede w, tande cheri. M ap ede w, ou pa bezwen kriye. Pa rele cheri, men ni. Ou pral achte medikaman an pou pote ale. Sa byen fè m mal, tande. Kalme w, ou pa bezwen rele. Epi ranje vizaj ou, tande. Mèsi bokou. Enben pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, mèsi anpil. Bondye ap peye w sa. Pa enkyete w cheri, pa enkyete w. M se yon moun, m renmen pran pèn pou moun. Paske se san m genyen tou, ou konprann? Se san m genyen. Bon, wè m pa kache di w, baz. M pa kache di w. Wè moun ki fè ti kòk sa a. Moun ki fè sa. M p ap ba w manti. Wè baz sa a. Baz sa a pa manyen anyen frèt. Wè moun sa a. Sou fyèl nou l ap pase. N ap tire l. Bay serye n ap tire moun sa a. Depi m konn moun sa a n ap tire l. Bib la di pou nou pa rann mal pou mal. Non, pa gen afè rann mal pou mal. E mwen k ap soufri la. Mwen k ap soufri. E frè m li ye. Ou konprann? E mwen k ap soufri. Ou konprann sa m di w la? Ok, m konprann, m konprann. Enben ok. Dakò. Ale vit pou w al jwenn li tande cheri. Enben dakò, mèsi. Mèsi cheri. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Bondye ap, Bondye ap. Kèt. Bon sa nèg sa di m la? Baz pa manyen anyen frèt. Hey! Si m pa t ap sòti la, m t ap tounen wi. Pye m ap tranble sou konn se lè moun gen tranbleman de tè nan pye yo. Rete! Mezanmi ooh! Bon, m pa konn si pou m danse salsa, si pou m danse, ki jan yo konn di bagay yo? Ibo! Mezanmi bon. Kèt. E bagay sa m pa ka pale l. Antouka, sa l fè l fè. Dayè m gentan achte misye la bon m ba l kòb. M gentan achte l. Antouka, ban m fè wout mwen. Kèt mesye, bagay yo anpil la wi. Chak lè m vin kot dam nan, dam nan toujou ap banm manti. Li pa vle banm kòb kay la. Kèt, sa m ta fè la? Èske m ta rele papa m pou m di papa m sa? M ap fè, m ap oblije fè moun yo kite kay la wi. Paske mwen bezwen kòb pou m fonksyone la. Oswa m ap fè papa m fè yon lòt biznis monchè. Ok, m konn kisa m ap fè. Oh! Ti dam k ap vin la, se ti dam m te kwaze bò kot Black la wi. Ban m gade byen pou m wè. Oh, gad kijan fanm nan ap mache mesye, fanm nan bèl vre. Black te gen rezon. M konn kijan m pral rive sou fanm nan wi. Black te gen rezon mesye, fanm nan bèl vre. Kou mabòl!